Vini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de chanèl Wilmix la. Anvan nou kòmanse pale w de chanèl Wilmix la, n ap di w abòne w ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo ke nou lage sou chanèl la. N ap di w pa bliye kite yon kòmantè e n ap di w pa bliye pataje videyo a pou te ka fè yon zanmi w, yon fanmi w, yon paran w konnen chanèl sa. E si n ta renmen konn lòt enfòmasyon tou, n ap di nou kontinye gad videyo a, n ap tounen apre yon ti poz. Tounen pou n te kapab pale w de chanèl Wilmix la. Nou deja di w mèsi paske w abòne w ak chanèl la. Si w poko fè sa tou, abòne w ak chanèl la. E si w poko aktive klòch notifikasyon tou, n ap mande w pou fè sa kounya. E si w gentan fè sa, n ap di w mèsi. Bon, chanèl Wilmix la se yon chanèl ki kreye vrèman lontan. Se yon chanèl ki kreye anpil tan, anpil tan. Chanèl Wilmix la kreye 2 avril 2011. E chanèl Wilmix la poste premye videyo li ki gen yon non Beatdex Mix. Chanèl sa, se yon chanèl, m te ka di, ki nan dènye tan sa yo la, ki vrèman an vòg, e se yon chanèl tou ki vrèman popilè. M te ka di prèske tout Ayisyen konnen l. Chanèl sa gen 180 videyo sou li, e chanèl sa, li genyen plis de 35 milyon vi. Pou n pi presize, chanèl sa gen 35 milyon 543 mil 811 vi aktyèlman la. Nou gentan konnen demen si Dye ve, 811 vi sa ap deplase, 3000 vi sa ap deplase paske tèlman y ap gen vi. E videyo ki gen plis vi sou chanèl sa, se yon videyo, m te ka di ki se yon feyton. Paske chanèl sa lage anpil feyton deja, ou menm ki poko gade feyton l yo, al gade yo, paske gen anpil, gen kèk feyton m te ka di ki sou chanèl Ricardo Nelson nan, si w poko gade Je suis enceinte, si w poko gade Sexologue, si w poko gade Orpheline, si w poko gade Elle a tout gâché, n ap mande w pou al gade videyo sa yo. Videyo ki gen plis vi aktyèlman la, se yon videyo ki gen plis de 646 mil vi global. Videyo sa ki gen 2 mwa deja. Videyo sa li rele Orpheline. Videyo sa ki rele Orpheline nan, nan pati Orpheline nan gen plizyè pati, gen 1, 2, 3, 4, 5. Men se nimewo 1 an, se premye feyton an ki genyen plis vi sou chanèl la. E videyo sa li gen 2 mwa. Pa mwa, YouTube toujou peye chak chanèl ki gentan monetize. E nou gen pou nou fè yon lòt videyo kote nou pral pale w kòman pou monetize chanèl la, kòman pou fè kòb sou YouTube. E pa mwa, YouTube toujou peye tout chanèl. E Wilmix se yon chanèl ki gentan monetize deja e m te ka di chak mwa YouTube peye l. YouTube peye Wilmix ant 2.8 K a 45.1 K dola US. Sa vle di li peye l ant 2800 dola ameriken a 45 milyon, 45 mil, eskize m, 45 mil dola ameriken. Sa vle di 2800 dola, pou pi piti kòb l ap peye l se 2800 dola a 45 100 dola ameriken sou YouTube. Lè n ap mete fen ak videyo a, n ap di w yon gran mèsi paske w te gad videyo a. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w tanpri abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochèn videyo ke nou gen pou n lage sou chanèl la. N ap di w mèsi bokou paske w te gad videyo a ankò yon fwa, e mèsi paske w va pataje videyo a, ou pral fè yon lòt moun, yon zanmi w, yon fanmi w, yon paran w wè videyo sa. Nou di w mèsi bokou. N ap tounen pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki rele Ed Prodz.